Ami spektatè Wilner Eno Magazine yo, jodi a m pral fè yon lòt tip de videyo. M gen tout kalite kaskèt, m gen kaskèt Mercedes. Jodi a m vle mete kaskèt VSN. Gon pakèt Ayisyen ki pa konn sa VSN nan ye non. Les volontaires de la sécurité nationale. VSN. Anvan m al pi devan, ban m ba nou yon ti istwa sou istwa VSN nan. Tout moun konn King Kino, mizisyen. Gon lè, m rankontre avèk King Kino New York. Nan, nou gon baz, son kote tout nèg fò, si w nèg ou abite Queens, ou pa ale nan record shop e Mario Devolcy a, ou pa nan peyi a frè m nan. Paske la tout moun hang out kanmenm fò w fè yon pase, achte yon ti mizik, menm si w pap achte mizik, bay yon ti blag. As a matter of fact, m kwè m te fè Mario kado yon ti kaskèt sa yo, jou sa a Douby avèk Sino, 3 mesye se yo m fè yo toule 3 kado 3 kaskèt. Men kounye a m pap fè kado kaskèt sa yo ankò. Kounye a m vann yo nan Amazon. Jodi a la m kwè m rete sèlman 6. Si yon moun a bezwen achte yo, w ap achte yo. M te konn vann yo 16 dola, kounye a yo monte 20 dola. Paske pri tout bagay monte. Bon, men m sezi paske pou m wè jan yo vann, paske m vann prèske 70 deja la. Monchè, Les volontaires de la sécurité nationale. Kisa l te ye? Se li menm wi Ayisyen yo rele tonton makout la. Paske Ayisyen yo se yon bèt tèt, tout bagay li tèt anba. Li, bagay la rele volontaire de la sé, yon bagay ki make sense. E si kounye a te gen yon bagay konsa, petèt te gen dwa gen mwens krim. Epi gon lè m ap pale, e nou t ap, nou tout te kote Mario Devolcy a. Epi King Kino, King Kino li menm, mizisyen li ye men li l ap parèt ap pran pòz li se istoryen wi avè m. On elèv istwa tankou Nènè No wi. Misye pa, misye di m konsa, misye n ap pale de volontaires de la sécurité nationale yo. Misye di m konsa, ou konn kiyès ki kreye volontaires de la sécurité nationale yo? E Maniga. Pwofesè Lesly Maniga. Misye di m se e Maniga ki kreye yo. Oh, oh, m di, Kino, kote w pran sa? Misye di m, oh, ebyen, bon, ebyen, ou pa sou moun menn, ou pa konn bagay yo non. Misye ap esplike m ke se doktè, pwofesè Lesly Maniga, wi, ki kreye VSN nan. King Kino. Bon, m wè King nan se yon king li ye, se yon wa li ye, li pa konn sa l ap pale a. E alò ke King nan, si w ap gade oubyen si w moun byen a King nan, di l konsa e ke m voye di l konsa, se pa pwofesè Lesly Maniga ki kreye VSN. VSN, si yon moun te kapab ba yon moun kredi pou VSN, m gen enpresyon ou t ap oblije bay Pasquet, Pè Piyan, Dominique. Paske se nan envazyon dans la nuit du 28 au 29 juillet 1958 ke mesye sa yo t al pran kazèn Desalin, epi ke pèp ayisyen an pran lari, epi depi jou sa a, paske yo ta pral ale pou yo t al pran depo zam nan, epi moun sa yo ka ale a, yo chape Pè Piyan ki te sove, epi depi apre lè sa a, Duvalier distribye zam ba yon pakèt Ayisyen, yon pakèt sivil. E se nan lè yo distribye zam ba yo, depi lè sa yo pa janm remèt zam nan tou, yo tou kenbe zam nan, e se sa k pral vin kreye les volontaires de la sécurité nationale. Ok, so, egal, yo pa tonton makout, mo tonton makout lan, mwen m pa renmen l. Paske volontaires de la sécurité nationale la, se kòmsi m ta bon se te peyizan an menm ke Duvalier ba l on fòs mas pèp la. Ok, pwoletarya a, e klas ki te pi abandone nan peyi a. Epi yo vin ba yo oto, yo ba yo zam, epi kounye a la li menm, e pou yo te defann gouvènman an. Gon liv mwen li la ki trè enteresan. E se yon liv ke Michel Soukar te ekri ansanm avèk Jeneral Constant, le père de Toto Constant. Alò ke se yon pitit fi jeneral la ki te fè m kado liv sa a, ki te voye l pou mwen sot jis ann Almay. Epi, nan liv sa a, yo t ap esplike ke lè Duvalier fin bay tout ekip sivil sa yo zam, epi kounye a la militè yo pa renmen bagay la, depi yo wè yon sivil avèk yon zam, kòmsi yo soti pou yo sezi zam nan. oubyen y ap ironize yo, oubyen y ap anmède yo, epi kounye a la li menm, li di, ah, pale militè mal, bagay, yo sezi zam nan. Epi kounye a la, lè mesye sa yo al devan Duvalier, kèlkeswa, menm si VSN nan, e le milicien, le VSN, menm si se misye te an tò, Duvalier ba l rezon sou militè a. Kounye a, lè militè yo gade, yo wè e tout bon, kounye a la yo wè, yo di, ah, monchè, kite nèg sa yo reponn, tande, papa, paske si w al devan Duvalier, poutèt ou manyen mesye sa yo, kounye a se ou k pral pran prizon. Epi lapè, militè yo tou ret nan wòl yo, yo pa anmède mesye sa yo ankò, epi vwala, les volontaires de la sécurité nationale. Ok. So King Kino, jodi a w aprann yon ti leson. W a rele m, ban m yon kòl. Paske lè w t ap di m konsa se te Maniga ki te kreye l la, manti w t ap bay. Ou pa konn sa w t ap pale a. Ret nan mizik ou. Ou pa istoryen. Ok, brother pa m, e moun pa m ou ye, ou pa ladann. Ok. Jodi a m te bezwen fè yon ti, e pa vre sijè sa a non m te vle pale jodi a. M bezwen pale de moun ki bezwen fè de kreyòl yon lang. Jan m pral fè l lan, m pral fè ti videyo yon lòt jan, paske jodi a tèlman gon bèl jou deyò a, m pral soti, m pral fè tankou jan w wè Valerio a madanm ni, kiyès sa Vava l konn fè a, yo fè videyo yo nan machin yo a, m pral fè l tou mwen menm nan machin pa m. Epi, so kounye a la li menm, egal, bon, ann ale, m pral esplike nou, nou pral pale de moun ki bezwen fè de kreyòl yon lang. Alò ke kreyòl se yon patwa li ye. Ok, an anglè nou rele kreyòl yon broken French, ki vle di li se yon move fransè. Men gon seri de moun ki di, oh non, se pou nou fè kreyòl la yon lang. E yon lang nòmal. Tankou, paske yo pa vle, yo pa renmen fransè. So, yo pito vle fè kreyòl la li menm pou kont pa l kounye a yon lang. Egal jodi a, men konvèsasyon nou pral fè a. Ok? Hi. Hi, how you doing? Ok, jan m t ap di nou an, gon seri de moun ki gon foli fè de kreyòl la on lang. Pandansetan, yo gon lang deja wi. Yo gen fransè a ki on lang. Men sa yo vle leson a konprann, yo ta renmen pran endepandans de lang fransèz la. Pou kounye a la, pou yo ta di w konsa e ke se kreyòl la ki yo vin fè l tounen lang peyi a. E pou ki rezon ke yo bezwen fè sa? Se paske yon pakèt moun sa yo, yo sòt. Yo pa konprann. Paske pou w ta fè kreyòl on lang, gon seri de, li gon pri, li gon bidjè ke yo menm ankò yo pa menm genyen menm pou yo fè l. Paske pou w ta fè de kreyòl on lang, fò w ta pran tout liv, de jaden danfan rive a la medsin, jeni, kèlkeswa, e nan tout sijè k genyen, pou w ta vin fè tout liv sa yo an fransè. Kote yo t ap jwenn kòb pou yo fè l la? Men, y ap pale w, o wi, kreyòl la se yon lang, se yon lang. M gon zanmi m, misye di kreyòl la se yon lang menm. Li di mwen, m pa rele l kreyòl, m rele l ayisyen. Pandansetan, kreyòl la, sa l ye? Li se yon move fransè. Oke? Se ke lè w wè m di w sa kreyòl la ye, li se yon move fransè a, ki vle di ke nan menm mo sa m di an la a, sa kreyòl la ye a, si w t ap pale fransè, li se yon move fransè a, yon fransè gen dwa konprann tout sa m di a. Paske li se yon patwa de fransè a li ye. 90 pousan de mo an kreyòl, se mo fransè ke yo ye. Oke, petèt yo di an fransè la table, an kreyòl nou di tab la. Mwen menm mwen gon abitid, m toujou ap rele moun zanmi pa m. Zanmi pa m se mon ami. My friend, m rele w brother pa m. My brother. Monchè gon lè gon ameriken, tout tan m ap rele misye brother pa m, misye toujou rele m brother pa m tou. Gon lè misye wè mwen, misye di m no, ban m mande w yon bagay. Sa pa m vle di? M di, pa m? What do you mean? M di misye kòman yo ekri l. Li di m, li pa konnen men se yon mo kreyòl li ye. M di m pa konn mo sa papa. Li di, yeah, but you always calling me brother pa m. M di, oh! Li di, men tout tan w ap rele m brother pa m epi w di w pa konn sa mo pa m nan vle di. Kounye a m di l, oh, kounye a m konprann sa w vle di a. Wi, pa m vle di my friend. Brother pa m vle di my brother. So, misye di m, poukisa ke yo pa di pa m brother? Poukisa se brother pa m yo di? Poukisa yo met pa m nan pa dèyè? M di paske lang nan se, li se yon broken French. M gen enpresyon ke si yo te mete l devan, li pa t ap broken, li pa t ap nan plas li. E menm mo pa m nan petèt kapab se yon vrè mo kreyòl li ye oubyen l kapab vle di yon lòt bagay. Bon, menm kote a tou li menm, daprè mwen, m gen enpresyon si se yon broken French ke kreyòl ye, brother pa m, pa m nan, yo mete l pa dèyè olye l pa mete l pa devan. E Jamayiken yo, mwen menm, m toujou konn ap jwe foutbòl avèk yon pakèt Jamayiken, lè m te abite Bwouklin, lè m te lekòl South Shore, yo gen yon patwa ke yo pale an anglè. Epi lè y ap pale avè w, pa egzanp, si moun nan t ap di w konsa, m pa konnen, I don't know. Li pa di I don't know ki bon anglè a. Li di, me nah know, me nah know man, me nah know him. Se yon kreyòl l ap pale, yon patwa de anglè. So, olye pou l ta di w I don't know, li di w me don't know. Men l pa menm di l nan jan pou w konnen tankou me don't know a non, paske menm si w t ap ekri l, li pa t. Yes, let me have a strawberry shake and two apple pie. That'll be all? That's it. What size strawberry? Medium, small, Medium. Large? Medium. All right, your total bill is gonna come out to $6.38. Go ahead to the first window, thank you. All right. Hi. Hi. You ordered the medium strawberry shake with two apple pies? Yes. All right, your total came out to $6.30. Okay, I'm paying with my phone. Apple Pay. Alrighty. What up? There we go. All right, thank you. Give me 1 second for your receipts. Here you go. All right. right. Thank you, sir. Right. You're welcome. Thank you. Me nah know, me nah know, man. Me no know him. El. Men afè de moun ap di w konsa pou yo, tout moun gen dwa pale fransè. Paske si w al Monreyal, Kanada, w ap wè yon pakèt Ayisyen k ap fè taksi. Mesye sa yo pa moun ki konn ni li, ki ni pa konn ekri tou. Yo pale lang nan, yo marye avèk Kanadyèn, yo fè pitit Kanadyen. Paske yo nan yon peyi kote yo gad televizyon an fransè, tout sa y ap fè, li fèt an lang nan. Alò ke an Ayiti, tout bagay fèt an kreyòl, tout moun ap pale kreyòl. Bon, pou kreyòl, pou fè kreyòl vin kanpe tankou yon lang. Bagay sa yon bagay moun fou li ye. E se menm bagay sa ou wè, yon pakèt, yon seri de moun an Ayiti. M fè diskisyon sa tèlman anpil fwa avèk yon seri de moun. E si anpil nan nou te konn gade nan paj mwen an nan Facebook, paske nan semèn nan nou te fè diskisyon sa. E anpil moun ki konn pale lang nan, ki konprann li, ki tout bagay, y ap di w konsa ke, ok, pou ki rezon pou w bezwen fè yon lang avèk li a? Oubyen w fè tout moun nan peyi a pale li? Paske an Afrik, yon pakèt peyi Afrik, tankou Senegal, tankou moun sa yo, menm sa k pa konn li, k pa konn ekri, yo pale fransè yo trè byen. Ebyen, jan m esplike nou an, gon pakèt moun, oubyen peyi Dayiti, m gen enpresyon kòmsi gon seri de chanjman, yon seri de foli ke gen de lè w wè Ayisyen an genyen, w ap mande w pou ki rezon, kot lojik moun nan, èske se paske gen de lè yo pa vwayaje oubyen yo ret nan peyi a ki fè yo wè bagay yo tèt anba konsa a? Paske si moun nan te vwayaje, l t al a Pari, oubyen l t ale o Kanada, pou l ta wè yon pakèt moun, kit li te menm machann pistach la, menm machann fresko, menm machann kann nan, lè l rive nan peyi sa yo, li deja pale lang nan byen vit. M te rankontre yon Ayisyen deja Sendomeng, an Repiblik Dominikèn, epi mwen, m te nan yon restoran, m wè misye k ap pale espanyòl tèlman byen. Epi kounye a lè misye vin wè mwen, misye rekonèt mwen, m salye misye. Misye di m, m di misye, Waw, ou pale, konbyen tan ou gen isit pou fè w pale byen konsa? Misye di m e 3 mwa m gen nan peyi a wi. M di misye kote ou konn pale, epi ou gentan pale tout panyòl sa a? Misye di ebyen, lè w sot Ayiti, ou te deja pale panyòl la, ou pa t konn sa. Paske lè w ap tande mizik, tout mo yo ou te gentan konnen yo, ou te menm kapab pwononse yo menm. Misye esplike m. Men, se ou pa t gen rezon pou w pale l. Men lè w vin nan yon peyi tankou isit, kounye a la w gen pou w pale l, li p ap pran anpil tan epi w ap wè kote tout mo yo ale, kisa yo vle di. Paske w te konn tande anpil mizik ann Ayiti ki mizik panyòl, kote ke mo sa yo, yo te deja nan tèt ou deja. E m wè sa misye di a se vre. E se menm bagay la avèk kreyòl la. Kòm 90 pousan mo kreyòl se mo fransè yo ye, anpil fwa, yon fransè kapab aprann pale kreyòl byen vit. Paske m konn wè anpil Kanadyen, m gen Kanadyèn ki marye a frè mwen, ke lè y al Ayiti, yo pa fè anpil tan, pale kreyòl trè byen. Menm jan an tou pou Ayisyen ki sot ann Ayiti, k al abite o Kanada, epi w parèt, ou wè moun nan, menm si l pa t konn li, l pa konn ekri, yon ti moman tan, fransè l nan bouch li, l ap pale fransè pase pi byen pase Kanadyen an. Paske l te konn tande pi bon fransè petèt ann Ayiti ke l pa t janm pale l. Egal, lè moun ap di m konsa e ke, oh non, fò nou fè de fransè e fò Ayisyen fè kreyòl on lang nan, on moun ki pale konsa, m wè w se on moun tèt ou pa byen. E m fè diskisyon sa avèk plizyè moun. E gen de moun ki fè vye diskisyon sa, entelektyèl wi. Moun nan k ap fè diskisyon sa avè w lan, li pa menm vle pitit li pale kreyòl menm. Li pa vle pitit li pale kreyòl, men li ta vle pou mas pèp ayisyen an, se kreyòl pou l aprann. Ou wè mwen menm si m te otorite nan yon peyi tankou Ayiti, m t ap pase yon lòd tout moun ki nan prizon, ke arete dwe pale fransè ant yo menm. Epi pou pandan yo nan prizon an tou, omwen pou yo rive nan yon pwen swa pou yo fè yon elemantè oubyen pou yo desann sètifika. Moun ki fè l pi vit la, yo lage w pi vit. Moun ki pran tan pou l fè l la, ou fè plis tan. Epi w t ap wè jan vakabon t ap aprann pale fransè tèlman vit. Paske, sa se yon bagay ki pa fè sans. Pou yon lang se lang nasyonal peyi a li ye, epi kounye a la li menm yo deside pou yo pran yon dyalèk, pou yo pran yon jagon, oubyen pou yo pran yon patwa, pou yo vin fè patwa tounen yon lang, alòke li pa yon lang vre. Epi yo di w li se lang nasyonal peyi a. Egal kounye a w vin gen yon seri de moun, mwen menm nan Facebook la, m ap gade yon pakèt moun ki pa kab ekri. Yo, alòke lè mwen menm mwen te sot ann Ayiti, m te fin fè primè, m antre Ozetazini, li pa t pran m okenn tan pou m aprann pale anglè. Akoz ke depi ke w konn pale nenpòt lang sa yo ki soti de laten yo, li fasilite w aprann nenpòt lòt lang. Paske se menm règ gramatikal yo, e menm ponktiyasyon, menm tout bagay sa yo. E bagay ki pa genyen nan kreyòl. So, pou w fè kreyòl on lang, fò w ta fè tout on gramè pou li, e fò w ta vin avèk on seri de règ gramatikal, e on seri de mo, on seri de bagay. Alò ke w deja gen on lang ki deja la deja. So, olye pou moun yo pale l, kounye a la yo deside yo, non, ann pa pale l. Ann fè sa ki fransè deja a, kreyòl la se on move fransè, ann pran move fransè a kounye a, ann fè l on lang. Ann abandone bon fransè a. Lè m konn wè moun nan dyaspora a k ap pale konsa, gen de lè m mande mwen, gen lè paske yo pè pale fransè oubyen, men pandansetan moun sa a se yon anglofòn li ye. So, mwen menm mwen se yon anglofòn. Ou wè m ap pale konsa, m se yon anglofòn mwen ye. M se yon moun, mwen panse an anglè, m ekri an anglè, m fè tout bagay mwen se anglè a, m gen dwa di w se li k lang mwen, mwen menm. Men m panse ke an Ayiti, si yon moun ap pale kreyòl, paske lè m t ap grandi an Ayiti, e konsa l te ye. Tout moun pale kreyòl, men y al lekòl, y aprann pale ni fransè, ni yo pa aprann kreyòl lekòl. Paske kreyòl pa t janm fèt pou te lekòl. Se yon bagay kòmsi la, se yon bagay, yon dyalèk, ou pale l. Ou pale l jan lide w di w. Depi w ti bebe, ti bebe ap pale l depi nan vant manman l. Pa gen okenn anyen la pou al aprann yon moun fè la. Al aprann yon moun ekri l la, kounye a se yon pwoblèm ou kreye.